Peace be with you. Lapè ak kè poze Jezi Kris la avèk nou tout e nou chak. Frè m ak sè m yo nan Jezi Kris, jodi a se yon plezi, se yon kè kontan pou m kapab vin pataje tèm nou pou semèn sa ansanm avèk ou. Nou konnen l deja, randevou a li pa lòt. Chak semèn, nou pote yon tèm ki kapab ede w viv lavi w. Tèm nou pou jodi a se yon tèm k ap ravaje sosyete ayisyèn nan. Anpil, anpil, anpil moun viktim de tèm sa ke nou pral pale de li a. An anglè yo rele l gossip, an fransè nou di komeraj, an kreyòl nou menm nou di tripotay oubyen pale moun mal. Ebyen, nou pral wè ansanm avèk ou 4 rezon ki kapab fè yon moun pale mal de ou. Epi, nou prale pi lwen tou, nou pral wè gran filozòf grèk la, li menm ki se Socrate, kisa li di nan fòmil de twa paswa, kòman ou kapab stope yon moun ki vin pale yon lòt moun mal ansanm avèk ou. Men pou sa kapab fèt, m ap mande w, ou menm zanmi m ki poko abòne avèk chanèl la, rann mwen ti sèvis sa, ale sou YouTube, klike Fritz Anacréon, Epi, lè w rive, si telefòn ou aktive an fransè, w ap wè l make abonner. W ap klike sou li an wouj. Oubyen tou gade nan tèt videyo nou yo, nou kite yon link ki se yon ekriti ble. W ap klike sou li, l ap voye w sou YouTube. Epi, w ap abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, w ap kite yon kòmantè. Epi, pataje videyo nou yo. Konsa, w ap toujou rete konekte avèk nou. Pa bliye, kite yon kòmantè, sa ap fè m plis plezi e sa ap ede m tou fè plis rechèch. Sa tripotay la ye egzakteman? Tripotay la li menm se lefè ke yon moun ale jwenn yon lòt moun pou l al rakonte koze sou do w, pou l al rakonte pawòl ke menm li menm li konnen ke sa l ap di a pa gen anyen pou l wè avèk laverite. Li jis fè l nan fason pou l kapab montre ke ou menm ou pa moun, se li menm ki moun. Ebyen kounye a nou pral wè 4 rezon ki kapab fè yon moun pale mal de ou menm. Premye rezon ki fè yon moun kapab pale mal de ou, se nan bi pou l kapab diminye w. Li konnen ke sa l ap di a se pa vre, men pou l kapab diminye w, pou l kapab desann ou nan ide l, se sèl fason ke l kapab fini avèk ou, se pou l kapab al rakonte, nou kapab di an un mot, fè manti sou ou, di bagay ki pa vrè jis pou l kapab diminye w, oubyen tou pou l kapab desann ou, pou l kapab destabilize w moralman. Sa se premye rezon an. Dezyèm rezon ki kapab fè yon moun al pote tripotay sou ou avèk yon lòt moun oubyen yon gwoup moun, se lè moun nan bezwen sa nou rele lajan. Se lajan. Li konnen ke si l al di koze sou ou, si li konnen si l al fè manti sou ou, si l al bay tripotay sou ou avèk lòt moun nan, moun nan kapab ba li lajan. E lajan sa pou l kapab pran l, se sèl fason ke pou l kapab fè pou l pran lajan sa, se al pale pawòl ki pa verite sou ou menm ditou, ditou, ditou. E twazyèm rezon ki kapab fè moun pale mal de ou, kapab fè tripotay de ou, se lè ke moun nan li vle pran plas ou. Lè m di vle pran plas ou a, se nan travay la, li gen dwa panse ke pwomosyon ke yo pral ba ou a pou l kapab jwenn li, fòk se tripotay pou l al bay. Oubyen tou kote ou ye nan mache a, pou l kapab jwenn kliyan ke ou genyen yo, se tripotay li bay sou ou, li bay manti. E trè souvan nou jwenn zanmi ki bon zanmi ki konn devni ènmi akoz de tripotay. E ou kapab wè ke moun nan ou te ansanm avèk li, ou te chita la ansanm avèk li, ou t ap bwè byè, ou t ap bay blag ansanm avèk li, ou annik fè yon ti deplase, li gentan voye yon voice WhatsApp, li gentan di yon koze sou ou, oubyen l rele yon lòt moun, li gentan bay yon pawòl ki pa verite. Katriyèm rezon ki fè yon moun kapab bay tripotay se ou, se sa nou rele lè ke yo konnen gen yon lòt moun ki se yon dyaspora oubyen k ap viv nan peyi etranje k ap sipòte w pou l kapab diminye w, pou l ka fè w pa jwenn èd sa ke moun nan vle ede w la, se bay tripotay, se chak jou rele moun bay tripotay. Nou plis jwenn sa nan fanmi. Se fanmi nou jwenn ke fanmi konn ap rele lòt fanmi pou bay tripotay sou entèl, bay tripotay sou manzè, bay tripotay sou tèl moun. Pandansetan ke se pa vre. Men yo fè l nan yon fason pou yo kapab diminye w, pou yo kapab fini ansanm avèk ou moralman. Paske yo konnen ke depi yo di w li, ou p ap aksepte l, sa pral vin afebli w, sa pral vin kann, sa pral vin rann ke ou menm, ou santi ke ou p ap viv, ou santi ke ou pa egziste ankò. Ebyen, kounye a nou pral wè avèk Socrate. Kisa Socrate li menm li di lè yon moun vin rakonte w tripotay? Socrate di konsa, lè ke yon moun vin rakonte w tripotay, premye kesyon pou poze moun nan, èske sa ke w vin di m nan, èske li se verite? Èske w verifye l? Èske w gen prèv ke sa ke w vin di m nan de moun nan? Sa vle di ke frè m ak sè m yo, lè yon moun vin ba nou yon tripotay, nou pa bezwen nan joure ansanm avèk li. Jis aplike fòmil twa paswa. Mwen redi ankò, fòmil de twa paswa ke Socrate, li menm ki se filozòf grèk, li aprann nou. Premye a se laverite. Èske sa w vin di m nan, èske li se verite? Èske w verifye l? Èske w gen prèv de sa ke w vin di m sou lòt moun nan? Sa se premye paswa. Dezyèm paswa pou Socrate, se sa ke nou rele bon. Bonte. Sa vle di, sa ke w vin di m nan, kisa li gen ki bon ladan l? Ki bonte l gen ladan l? Kisa ke kap, kijan ke li kapab bon pou mwen menm, kisa l ap rapòte m? Paske si w vin ban m yon tripotay sou yon moun, si l p ap rapòte m anyen, si l pa gen okenn bonte ladan pou mwen, m pa bezwen tande l. Se sa k fè mwen mache avèk Socrate nan fòmil twa paswa. Nou wè premye paswa ki se verite, dezyèm nan se bonte, kisa ki bon nan sa ke w vin rakonte. Twazyèm paswa se itilite. Sa ke w vin rakonte m sou Ti Jan, sa ke w vin rapòte m sou Ti Jàn nan, kòman li kapab itil mwen? Èske se yon bagay ke m kapab pran pou m anrichi konesans mwen, oubyen se yon bagay ki kapab itil mwen pou m avanse nan lavi mwen? Enben, frè m ak sè m yo, se sa ke Socrate li menm li di nou, e se sa ke nou devlope ansanm avèk ou nan tripotay pou jodi a. Enben, nou di w mèsi anpil, nou vrèman, vrèman brèf, nou di w mèsi paske ou te pote nou atansyon pou te kapab swiv videyo sa ke nou te vin reflechi ansanm avèk ou sou tripotay ki se yon tèm k ap ravaje sosyete nou an. Nou konnen li deja, se zanmi w Alexandre ki te vin pataje ansanm avèk ou. Chak semèn, dabitid nou toujou pote yon tèm pou ou. Tèm nan pou jodi a se tripotay. Pa bliye ou konnen ti leson an se kisa l ye deja, se ale sou YouTube, klike Fritz Anacréon, epi abòne avèk paj YouTube nou an, aktive klòch la pou pa rate okenn nan tèm nou yo lè lasemèn, epi kite yon kòmantè pou kapab di nou kòman ou wè tout videyo nou yo e kòman ou wè sa, kisa ou panse ke nou kapab amelyore ladan. Deja nou di w mèsi anpil paske w pral abòne, mèsi paske w pral pataje videyo. A la pwochèn pou yon lòt ribrik.